en sèl fanm. Ok, granmoun mwen. Mesye gad Bicha wi mesye ki dim lal nan yon repetisyon lap vini talè. Lal nan yon repetisyon lap tou pwofite al fè yon photoshoot. Men Bicha kal fè yon repetisyon kounya li jwenn kèk fanm la. Wè li, li koke. Li tèlman alèz li apiye nèt nan machin moun yo. Kounya ki fanm sa ankò la? Humm. A kounya m ta rele Bicha la lap dim la m pa konn ki manti Bicha pral banm la. Bon kote l jwenn a grenn sa menm? Monchè m pa ka fè vi m a Bicha. Bicha twò pa bon. Banm rele Bicha pou m wè ki manti Bicha pral banm la. Yeah, bèl flè. Talè, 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 talè. Talè, bagay sa gon gon gon. Ah, men ti sèn nan. Alo? Hi. Hello? Bicha! Humm. Kòman w ye la? Gon jan m rele. Hi baby! E kwè w te di m e nan repetisyon w prale? Ti sè w lan wi. Granmoun. Sa w ap regle la? M nan Walmart la. M vin achte yon bagay. Kibò? Walmart? Sa w ap fè nan Walmart la? Yeah, m vin achte yon bagay, yon machin. M vin achte yon machin. W ap achte yon machin? Yeah, yeah, yon machin. Ou konprann sa w di an, Bicha?